kesyon. Si on jou ou pa ta la, and then ou vini lakay lan, ou jwenn mwen anndan, epi ou jwenn m nan chanm nan avèk on nèg sou mwen, kisa w t ap fè? M pa ta la, m parèt lakay mwen. Sou kabann ou an, ou jwenn mwen avèk on nèg. Menm si ou pa jwenn mwen sou vant nèg la oubyen ou jwenn nèg la sou vant mwen, but ou jwenn mwen sou kabann nan ansanm ak nèg la. Kisa w t ap fè? Damn! Monchè. Reponn mwen byen wi, reponn mwen sensèman. Non, se pou m ap reponn ou. Nan mwen menm, mwen, tout moun pa menm. Nan mwen menm, gon yon bagay ke Bondye ban mwen ki rele tanperans epi sajès. M trè jalou. Le moman ke m wè sa, li pral fè m mal, li pral fwase m. Konprann? Men nèg m pral jwenn nan li menm, menm lè nèg la te ka bat mwen, men defèt ke li gentan konnen ke kote l ye anndan kay la, li pa ta sipoze anndan kay lan, li pral genyen m yo krentif. Se sa ki pral ban m plis fòs pou m bay misye plis presyon. Kouman l fè retwouve la? E m pral poze misye. Paske le pli souvan, se nèg la ki toujou koutize avèk fi an, e si fi an pèdi respè l, li mennen nèg la anndan kay la. Ok? Otomatikman, li mennen nèg la anndan kay la, fi an pèdi respè l, e misye li menm tou ki antre an, sa pral depan de ki konvèsasyon li te gen ansanm avèk fi an, èske fi an pa t ba l manti tou, ki pèmèt li antre anndan kay la. Paske gen nèg, si fi an pa ba l manti, li p ap antre nan kay la. Men gen nèg tou, sa pa di yo anyen, se vòlè l ap vòlè, li di w l ap gentan, epi l ap gentan jete l. E sa fè yo di w dèfwa, jou pou yo kenbe w lan, ou pa janm di w a gentan. Nèg ki toujou vijilan, nèg ki toujou fè respè l lan, ki vagabon an, li fè sa l ap fè a, li p ap janm peye kay fi an. Depi ke l sispèk fi an gen nèg. E menm lè ke li ta konnen fi an pa gen nèg, depi l konnen ke li p ap rete avèk fi an, l ap difisil pou l antre anndan kay fi sa pou l al kouche ansanm avè l, paske li gentan konnen li p ap rete, se deyò ke l ap anvi toujou kouche avèk fi an. Men depi w wè nèg la asepte pou l antre anndan kay fi an, sa pral depan de repons fi an te ba li. Men otomatikman, men menm ta annik parèt m jwenn yon nèg konsa anndan kay mwen, se jan de kesyon sa yo m pral poze w. Kisa fi an te di w? Èske li te di w li gen mari oubyen èske li te di w li pa t gen mari? Wi! Egzakteman. Manti. Yeah. Paske m ap di la, se anndan lakay mwen w ye la. Fi sa ou konnen se madanm mwen li ye, men m vin jwenn ou anndan kay la ansanm avè l. E dezyèm kesyon m ap di cheri, Kouman nèg sa fè rive la? Kouman l fè la? Lè m pral di nèg la kouman l fè. Paske fi an li menm, li pral dèyè defann tèt li. E mwen menm se gason ke mwen ye, otomatikman, m gentan wè sa. M pa gen menm konsepsyon an ankò. Sa vle di ke si m se yon moun ki gen san cho, oubyen si m se yon nèg ki renmen bat fanm, premye sa k pral pati, se yon swèl k ap pati. Men gen nèg ki pa renmen bat fi, gen nèg se dyalòg ke yo renmen. Yo pral dyaloge avèk fi an, e gen nèg k ap bat fi an, gen nèg k ap tèlman meprize fi an anndan kay la, fi an pral santi l wont pou tèt li nan fason ke nèg la pral trete l. So, si m byen konprann la, w ap gen kè, w ap gen kè ou antre anndan kay la, ok, sou kabann ou an, right, and then ou jwenn mwen avèk yon gason, epi w ap poze son pou poze m kesyon pou ou pale ansanm avèk mwen, pou pale avèk mwen. Yeah, pou mwen menm, tout moun nan pa aji menm jan. M ka pran yon egzanp ki trè klè ansanm avè w, san ke mwen pa pral site non moun, petèt, ban m ba w egzanp lan trè byen. M te ansanm avèk yon moun, epi m nan kay la ansanm avè l. Epi l gen yon lòt nèg sou mwen, san m pa rann kont. Men se yon dyaspora ke li genyen. Epi pandan m nan kay la ansanm avè li, epi m soti sou devan an. Epi m fè yon ti kanpe sou devan an, m te gen yon laptop nan men m, m ap enjoy mwen. Epi m wè 2 mesye pase, yo salye m, epi yo antre nan kay, anndan kay la. Epi m wè apre yon 5 minit, m wè yo pa sòti. Kounye a mwen menm, m ale, m antre. Lè m antre anndan kay la, nan chanm Mwen te, lè sa m pa t toujou plase anndan kay la avèk fi an. Men m gen aksè nan kay la, m dòmi lè m vle, m al, tout sa. Paske, yeah, m gen aksè anndan kay la nòmalman jan ke m dwe gen aksè. Epi lè m parèt, m wè nèg la chita, m te gen yon rad chemiz sou mwen ki te sou kabann nan chanm fi a. Gade m gade lè m vini m pa jwenn yo. Tout lòt bò a. Fi a gen yon pitit. Aprè lè m di timoun pitit la kote rad mwen te la, li di men manman l pran yo, li mete yo sou yon lòt kabann. Menm moman sa, m gentan sou men m. M di si ke m la, kounye a fi an pran rad mwen li voye l sou yon kabann, nèg sa la, gen youn ladan yo ki mare, ki nèg li kanmenm. Kounye a la, m pa fè ni de, ni twa, m pa fè tèt cho. M annik ale, m rale chemiz mwen, m pran bagay mwen, m mete sou mwen, m montre fi an m fache e m pa kontan nan sa ke li fè a. E pandan m ap annik deplase pou m vire, m kite nèg yo anndan, epi pandan m rive sou devan, fi an, li kouri vin jwenn mwen, li kenbe m. Li mande m eskiz. Poukisa w konnen li mande m eskiz? Paske m pa wè sa fè sans. I mean, ou pa di l anyen, ou pa pale, Non, vwala, enben se sa. I don't get that. M vire m ale, paske menm gentan, e gason m ye, m gentan sou men m. Kounye a li vin mande m eskiz, li di m li pa t swete pou sa te rive, pou pandan m la ansanm avè l, pou l vin wè yon lòt nèg parèt la, pou li ansanm ak nèg la, li pa t konn si nèg la t ap antre, paske nèg la e lòt bò l sòti, pou m asepte l, kite l avèk nèg la pou yon ti bout tan, apre. Ok, wait, wait. Èske w te konnen, sorry, paske m te koupe w, but èske w te konnen te gen nèg la lòt bò? I mean, for real. Oparavan, lè m te ansanm, m te toujou ansanm avè l, m te konn ap fè jalouzi pou li, defèt ke m vin konnen l bon, li gen yon nèg k ap ba l pawòl konsa, tou sa. Men, li te vin retranche sa, li te di m tout bagay sa yo stop, tout bagay sa yo kanpe. Kounye a menm m konnen li pa nan gen bagay sa yo ankò paske li te di m tout bagay sa yo pa ladan l. Ou konprann? Men, se pa t janm vre. Ou konprann? Kounye a sa l fè? Li vini, kounye a nèg la li menm, li gentan wè se mwen k mari fi an. Li gentan santi plas li pa la. E misye pi gwo nèg pase m. Sa vle di misye gentan vin gen m krentif. Misye sètoblije sòti kounye a pou l ale, pou l kouri kite m anndan kay la paske li gentan konnen fi a gen yon mari. Lè l ap sòti, kisa w konnen fi a fè li? Li kite m kanpe, l al jwenn nèg la, li anbrase l an prezans mwen pou nèg la pa ale. Are you Okay. Mwen menm m pa fè ni de, ni twa avèk pasyans, sajès ke Bondye ban mwen, m sètoblije ale san fè bri, san fè kòd, epi m kite fi a. Men m konnen gen nèg ki p ap pran l konsa. Non, mwen menm m ta gason m p ap pran, m pa ka bay manti. Mwen menm m ta gason m p ap pran l. Gen nèg ki p ap pran l konsa. M p ap pran l, m pa ta pral goumen, m pa ta pral fè estera. Ok? But, depi menm kote nèg la rantre a mwen menm m t ap gentan soti. Yo t ap menm wè lè m ale pou l ta vini, pou l ta vin mande m eskiz, di m konsa. Non, l pa ap menm wè lè m ale sou li paske mwen menm m t ap gentan ale. Alò se nan sans sa, sa fè m di w, tout nèg gason, pou m pa di tout nèg, tout gason diferan. Gen gason k ap pran lachaplèt, gen gason k ap bat nèg la difèt ke li antre anndan kay sa. Ou konprann? Tout sa yo ka rive. Mwen menm m te chwazi kanpe sou sou britalite an oubyen tapaj. Paske manman m toujou di m, avan m di w manman m te toujou di m, lontan m sonje premye mennaj mwen, depi l fè yon bagay m pouse l yon do men. E timoun ou? Konprann? Li te vin genyen m krentif. Epi m ap gen timoun ou wi. Depi l fè yon bagay ou pouse l do men. M konn rale sentiwon. Sentiwon! M bat li a sentiwon. Non sa e pitit ou l te ye. E premye pitit ou. Se yon lè. Oh waw! M pouse l de twa sentiwon an prezans manmi m. Devan ti. Men manmi m pa di m anyen. L ap rale sentiwon m flanke w de twa. Li pa di m anyen, li kite sa fin pase. Apre l rele m, li mete m chita. E li pale ansanm avè m, li di m pou m pa janm fè sa ankò. E li ban m rezon pou m, ki rezon pou m pa janm fè sa ankò, pa leve men sou fi. Ou avèk yon fi, fi a fè yon bagay ke w, ki pa fè w plezi, ou ka padone l yon fwa. Paske li di pa gen moun ki pafè. Tout moun ka komèt yon erè nan lavi yo. Egzakteman, egzakteman. Ou konprann? Paske yo toujou, fi an, menm lè w wè ke li te rive a nenpòt etid, nenpòt nivo li te ye an, men de fèt ke li gen yon bagay ki nan kò l ki rele san, yon dlo k ap kouri nan po l, depi san sa, li gen yon santiman pou nenpòt lòt moun nan, a nenpòt moman li ka chavire, li ka ale. Ou konprann? Li di sèlman si moun nan gen lakrent de Dye, menm lè ke li fin gen yon moun, si li ta wè yon lòt moun li ta renmen, la akoz de lakrent de Dye, li gen dwa pa al tonbe. Li di nan ka sa, se ou pou toujou evite sa. Alò se youn nan rezon m toujou swiv konsèy sa, ki fè ke ak de tanzantan, si m gen dwa avèk yon moun la li fè m yon bagay ki pa sa, m pa fè ni de, ni twa, m lage pye m. Se sa ki esansyèl. Paske moun ki renmen w lan, l ap asepte pou l soufri pou ou, l ap asepte pou l tande ou, l ap asepte pou l viv ansanm avè w sou tanperaman w, sou sa w renmen. E konsa moun ki renmen w lan ye. Tankou mwen menm, m renmen w. M konnen ke nou pa pafè. M konnen m diferan ansanm avè w. Ou gen ide pa w, mwen gen ide pa m. Nou se de moun ki diferan, se antann nou pral antann. Sa fè m toujou di nan renmen, il fo ke toujou gen sa k rele dyalòg. Si w renmen avèk yon moun, ou pa gen dyalòg avèk moun nan, ou pa fè moun sa vin patnè w, vin bon zanmi w, pa gen relasyon. Paske, le pli souvan ou toujou wè, yon fi gen dwa gen yon zanmi gason, li gen mennaj li. Zanmi gason sa wè l genyen, li plis cool avè l ke mennaj lan. Paske zanmi gason an dèfwa l ap ba l konsèy, e li menm tou lè l gen yon lòt pò li vin pale de zanmi gason an, li ap pataje ide ansanm avèk lòt. Egal youn vin sanse vin konn lòt kijan ke yo ye, se yon relasyon de amitye. E nan menm relasyon amitye sa yo, si ni bò kot fi an, ni bò kot nèg la, yo chak ap soufri de lanmou nan bò pa yo, arive yon sèten tan, menm moun sa yo, yo ka vin fè yon chèn. Yo tou vin fè yon koup, yo tou antann yo ansanm. Toutan sa ap rive. Ou konnen kisa m pa ka konprann? Sa m pa ka konprann. Ou konn sa m ap panse la? Pandan se tan m di sa m pa ka konprann nan. Sa m ap panse nan lespri m kounye a la, m ap di e paske w poko nan, e paske w poko nan kondisyon an. You know, you know wè, lè w poko nan yon kondisyon ou ka pale, ou di sa w ap di an. Paske m sonje, m sonje sa te rive m, men pa kòmsi m nan sans sa, se yon lòt bagay ki te rive m, epi m toujou di, a m p ap fè sa, m p ap fè sa, m p ap fè sa. Epi lè kondisyon an prezante devan m, e pa konsa m reyaji ditou. That was like, sa se te yon diferan story. M dakò. I mean, for real. M dakò. Se te yon diferan, lè m nan mitan sitiyasyon an, lè m fin reyaji jan m reyaji, m di, petèt kòm m te di m p ap fè sa, poukisa m fè sa? M pral ba w, èske m ba w? E tout moun gen yon emosyon kòlè ki diferan. E menm jan yo toujou di lè yon moun soufri tansyon, gen moun ki soufri tansyon wo, gen moun ki soufri tansyon ba. Tankou mwen menm, m se yon moun lè w wè m an kòlè, m tranble. M sou fè aksyon. Lè m an kòlè. Wi, m sonje w te fè sa pandan se te w ap pale. Ou konprann? Men, m toujou ap bat pou m metrize kòlè pa m nan. Gen moun ki pa gen kapasite pou yo metrize kòlè yo. Se lè yo fini, y a wè yo pa t gen dwa pou yo te fè sa. Mwen menm, m p ap di se mwen ki metrize kapasite kòlè m, men m ap di se gras avèk Bondye paske depi m ap priye, m toujou mande Bondye ban m sajès, pasyans, tanperans. Paske m gentan konnen lè m an kòlè, m ka fè nenpòt ki bagay. Pa gon jou m pa mande Bondye 3 sa wè m di w lan, sajès, tanperans, pasyans. Pou l desann, toujou desann kòlè mwen. Antouka, l bon pou ou wi. Se konsa, se konsa w ap reyaji, l bon pou ou. Paske gen moun, m pral ba w, m sonje, m pral ba w yon pawòl, m sonje gen yon demwazèl ki renmen avèk yon jèn jan. Mesye a, pou m di byen, m p ap di mesye paske li pa marye, se yon jèn jan, li toujou pran demwazèl la, li toujou ap bat li pou tout sa l ap fè, pou vakabondaj, tout sa, fè ti pèlen sou li. Demwazèl la renmen misye. Youn renmen lòt. Men li gon bon jou, tifi a rive an kòlè kont misye k ap bat li a. Pouse misye yon sèl kout kouto. Li pouse misye yon sèl kout kouto, li tou met rale kouto a konsa, li tou koupe vant misye. Kisa k pase? Yon kòlè. Paske li vin pa gen kontwòl li. Enben se sa. Gen anpil moun, lè yo an kòlè, ou pa ka gen kontwòl yo. Se lè li fin wè. E sa fè ke si m konnen m gon madanm la, m nan kont ansanm avè w la, ou kòmanse pale, m di w prete m zòrèy mwen. M di m pa vle tande bri a, pa pale anpil nan tèt mwen. Paske m pa renmen moun, paske lè moun ap pale a, li eksite w. L ap chèche sistèm nève w. Lè m toujou di moun, lè w konnen w gen mari w, ou gen mennaj ou, ou nan kont ansanm avè l, pa chèche sistèm nève moun nan. Otomatikman ke w ap chèche l, nèg la ka ba w kou, e kounye a ou menm se figi w ye, ou pral pete trouble. Paske gen nèg ki p ap pran nenpòt pawòl nan men w. Mwen menm kijan m toujou jere sa? Si m wè w, m di w sispann, ou pa sispann, m kite kay la ba ou. E lò m kite kay la ba ou, ou pral panse se kite m kite ou. Non. M ap fè dezèdtan, twazèdtan deyò. Men lè m retounen, fò m jwenn tanperaman w bese. M pa sipoze jwenn w avèk menm moman kòlè lan. Se sa ki esansyèl. Ok. Tout moun pa menm. N ale non papa. Men m ap di Bondye mèsi chak jou paske li ban m yon bagay ki rele lanmou. Paske gen anpil moun ki pa konprann le vrè sans lanmou. Lanmou se yon bagay ki trè gran, ki trè enòm. Lanmou konstwi, lanmou bati, lanmou detwi, lanmou rayi, lanmou ka fè tout. Lanmou se Dye. E menm Dye, konprann, nan pawòl li yo, lè ke n ap tande yo, li toujou mande yon moun pou renmen, renmen. Tout moun pa chèche renmen. E nan pawòl li toujou di Dieu est amour. Pa gen anyen ki enposib avèk lanmou. Men se jan ke ou pral trete lanmou an. Se jan ke ou pral pran nan. Sa m toujou swete, kèlkeswa fi an, kèlkeswa gason an, renmen moun ki renmen w. Pa renmen moun pou enterè, pa renmen moun pou byen materyèl, kèlkeswa sa li ye a. Yon gason, ou bezwen koutize yon fi, pa ba l mansonj. Rive sou li avèk pwòp lanmou si w gen bon lanmou pou li. Si w pa renmen l, pa di l ke w renmen l. Si w rekouche w anvi kouche l, di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w, di l sa egzakteman. Si fi an gen volonte, l ap fè l. Si l pa gen volonte, l p ap fè l. Men otomatikman, ou chwazi pou bay moun sa manti. Se kòmsi se vyole w te vyole l. Ou ba l manti pou ka kouche l. Se yon vyòl li ye kanmenm. Men si w bay moun nan verite a, li pi bon. Ann ale cheri. Ok. Enben, se te yon reyèl plezi pou kesyon yo. Paske, tout tan gen kesyon, mwen m ap poze kesyon paske mwen kwè nan lanmou. I love you, Jesus..